O men kouzen! E pa m se jere a m se. Men, talè, m konn se yon pekte m woule. Se pa tòbèk ki te mwen. Bon, kòman fè m wè kouzen m mesye pou dat m pa wè l? Epi tou pou m ap salye l pou kouzen m kouri. Non. Jan bagay la ye la m oblije retire kò mwen. Ah! Ou konn se piyay. Avè papa m bon m pran li bon m. Li ban m tout sa m bezwen. Kounya la m fin ap gen fanm nou gen bèl kay. Anmèd. Kounya la l ap vin parèt men kouzen men kouzen. E konsa pran an ye. Pa fout kouzen nou. Pitit, m vin kote w la, on bagay m gen pou m di w wi sè m. Sa k pase? Wi. Pitit, ou pa janm byen? M wè e limen w ap limen. Ah, ou pa menm kite m pale menm ou gentan ap pale. Oh, bon sa mwen a fòk m ka di. Pitit m jwenn yon nèg la, anfen, wouch Bondye. Nèg la kòmsi, wouch, tout sa m pa t ko genyen se li menm. Nèg la ban m kòb, nèg la di l pral retire mwen manman m nan kay nou ye a. Ou konnen e beste ou ye, m pa ka kite w atè. Hey! Èske. Ki nèg sa? Oh, pitit, yon jèn gason. Nan peyi sa, ou jwenn yon nèg k ap ba w kòb, ki pral retire w men manman m yo kote w te ye a? Ou pa pè? Lajan wi an tou pitit. Lajan pitit nan tan sa? Ou kite lajan fè w fè nenpòt bagay? Ou pa menm reflechi menm? E si se yon bandi? Non, li pa bandi, baby. Wi sak gen la bòs la epa m salye w ou pa reponn. Kounya Bonel, m pa papa w ankò e bòs la. E nèg sòt tankou w te ka papa m? Mwen m oblije di w bòs la. Ebyen, ok Bonel, ok. Gad, gade pozisyon m, gad kanpe. Bon, olye ke kòb la te peye sa, fò pa t fout mouri pito. Ou byen fèt Bonel. Oh, oh, kijan pou m pa byen fèt la? M fout gen yon bagay konsa kounya moun lè pou moun ta sot nan mizè mwen menm pou wè plezi m mwen gentan anvi pran kounya kounya w vin gaspiye sa konsa ou panse m ta pral li ta pral bon pou mwen avè w? Ah Bonel, prefere se mwen ki te mouri nan plas kòb la, ou pat fout renmen m pou papa w vre. E mwen, e mwen k di l wi. Se lajan ou te renmen. E mwen k di l. E lajan ou te renmen Bonel. E mwen k di l. Nèg a ti chemiz, ti bagay, ou konnen. Vre cheri, sa vle di nèg a ti chemiz bagay yo pa ka bandi? Ah bebe, m wè l sanble yon moun legliz. Antouka, jan m wè w gentan ap pale an genlè gentan menm sanble damou. Oh, damou, lajan, m ap pran kou an m damou an, sa m fè nèg la. Jan w pale la, m panse w renmen m tout bon. M renmen l tout bon. Se yon maryaj m prale lòt semèn. Maryaj m nan, m ap pran lajan nèg la, nèg la gen lajan tou. Mwen k ap pase pitit. Lè sa m t ap vin kote w, m ap pase, men m tou pa t vin kote w ankò. Oh, bagay la te twò bon pou ou. Pitit m ap pase, mesye a kanpe m. M etone, m mande si e mwen menm. Pale, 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 mesye a vin ofri m lajan m te a, fè ti kapris mwen avè sa, lè m tande lajan m. Epi w tou pa menm pase la menm. Monchè. E pa m pase la jodi a, madanm. Kot lajan? Roby! Tòbèk menm la ye menn. Ak tout misye Starlin. Ah ou konnen, an pran ti van m la menn. Monchè m gon bagay pou m di w menn depi m maten. Kòm lè m sòti. Kisa menm? Toby men sa m te gen pou m di w. M santi malgre ou wè nou gen kòb la n ap fè tout sa n ap fè la, m pa santi m nan vrè po m. Monchè, plis ke atravè de vizyon m fè yo, m vin wè kòmsi kòman sitiyasyon an ye. E m wè sa k fè li te vin rive la n ap dòmi nan lari bagay sa yo, se tonton m ki te tiye papa m. Antouka mwen m pa t vin pou m te vin di w anpil bagay, pou m te vin pale w de kòb ou ankò, dayè ou gentan fè fanm ou kado kòb ou. Se pandan m ap mache nan wout la m wè Tòbèk, pandan m ap kouri m al di men kouzen m, men kouzen m, lè m gade m wè l disparèt. E ou menm ki te nan bay ansanm avè yo, m pa konn si ou gentan miksik, m pa konnen. Sof ke m vin di w sa. Oh! Sa w di la Bonèl? Sa w tande a, m di w genlè li disparèt devan m, m pa konnen. Antouka, m pa nan pale anpil avè w. Enbesil. Ou pèdi kòb. Kèt, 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 kèt! Kisa, ki bagay tenten sa misye di m la? An verite m pa ka konprann sa l di a menm. Kèt. Genlè kòb sa k pèdi a, genlè s on konplo li ye. Bon, m pa ka ret dòmi sou bagay sa non. Bon m antre lakay mwen. Piske papa m vin fè nou wè sa nan dòmi, bagay li vin fè m wè sa, mwen m pa gen anyen k pase nan tèt mwen, m wè lajan sa yo m genyen, m ap jwi kounye a la, m santi fò papa m ta la. Ok, mwen menm, chak fwa m sonje bagay la, bagay la vin ban m pwoblèm, mwen m p ap ba w manti, m ap retire tonton. Sa vle di lè w pale de retire, sa vle di touye? Misye ap touye m. Lè m di w retire gason e m ap touye misye. Li gon lòt kote la pitit banm di w kote w anvi ale menm ap sòti ki bò w anvi ale. Monchè mwen m pa anvi antrave non. Non ou pap antrave man oh bagay kòmsi m ta yon bagay kòmsi moun ap antrave epi mete go ladan mete go manmi ladan. Men jiska lòt jou poko konnen. A baby. Gon bagay ki rele w si m te konnen. Sa pa anyen bebe, ou mèt ou mèt cool, ou mèt bèl. E pa cool m pa cool non cheri men de tout fason. Tèt ou pitit. Hey A byen fèl la. Nèg sa pran nan kou. Byen kontan pou ou. Pitit, de tout fason. Piga w panse se li k pran nan kou poutan se ou k pran nan kou. Non, nèg a ti chemiz bagay sa yo. Mwen m pa menm bezwen menm. Annik pran lajan l, fap fap fap. Se m pap dakò non papa. Kòman pou fè pa dakò a? Piske nou rekipere, piske nou rekipere tout sa nou te bezwen yo, nou jwenn yo, kite nèg la viv li. Non, fò m fè misye al kot papa m nan la bay papa m lamen. M ap touye l. Ebyen mwen m pa avè w papa. Si w prale konnen w prale pou kò w. Konnen mwen m deja pa la vre. Ki jan m prale pou kò m ou pa la? Bon e nou tout e nou lari n ap dòmi anba machin, n ap pede manje atè nan kache. M sonje sa nou t ap pran vre, m sonje sa nou t ap pran vre men nan ka sa m pa avè w papa, m pa prale. Kòman misye, sa misye ap di la? M lave lè, m pa konn lakay mwen, m pa konn okenn kote. M pa konn anyen. Bon pandan an fèmen kay mete ou menm a manmi kisa w ap fè? Ebyen, m ap di l konsa bon kòb la m al fèmen l pito. Kòmsi m pran lajan m la l pa pran okenn anyen de mwen li nan lari n ap. E si se yon dyab li ye? A men met tout bagay sa yo nan tèt ou. E vre paske nan tan sa mariw la tan vrèman pyeje. Wè mwen menm si m te ou, m pa t ap pote boure konsa. Non m pa pote boure non men. Oh je di. Mwen menm jan pou fè m tande bebe. Ti ralonj. Yeah. Fò m fè kè zanmi m kontan. Tèt chaje. M pa ka rete non, fò m ale. Zen an twò près, ou gentan gen pou la wi. Ou mèt ale w a pot nouvèl bon mwen vre. Mwen m pa prale vre. Ou mèt ale pou kò w. Ay biznis pa mwen. Ou mèt ale pou kò w. Jan misye te gen kè, li te jan jan lè nou te misye te gen kè, li te touye papa m lè nou t ap sot sòti nou te vin jwenn papa m te kouche atè a epi konsa tou mwen m gen pou m fè bonè al jwenn misye atè a tou. Men tande, ban m di w, sa s on leson l ye vre men se pou elimine a m p ap dakò paske nèg la pa gen lajan nan men l ankò, nèg la nan menm mizè l te ye a l ap retounen ankò, ke l wè gou mizè a tou men mwen m pa ladann papa. Non, m te gen randevou avan yè, li te di m konsa l ap voye kòb pou mwen. Paske m te wè. Hee, nimewo telefòn tonbe tout bagay. Kou m annik lè li fin ban m tout sa m bezwen m kase sim nan m mache yon lòt. Sa vle di l pa bezwen gen kontak mwen menm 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 menm. Katou, fò w chanje. Ah bebe. Ok, m ap chanje wi aprè m fin pran tout kòb mwen. Tout sa m bezwen aprè m fin pran li m ap chanje. Ok. Ale tande Besti. M ale cheri, bizou. M ale, m ap fè w konnen. Wè m pa vin ak anyen konsa. M ap vini tande. Ebyen ok cheri. Ok m ale. Dakò. Moun sa ki pran lajan m nan, ki fè pitit mwen ap imilye m nan, moun sa, m pa konn sa pou m fè non. Oh! Gade nevye m nan. Tonton. Pitit gason m, kòman w ye? Sa fè lontan wi. Kot Bonèl? Bonèl pa la non pitit mwen. Kote Toby? Monchè Toby pa la. E Toby, Toby poze l. A wi sa, sa k regle menm? Ou konnen, sa fè anpil tan wi m pa tande nou. Non nou la. Jan yo te lage nou an e konsa nou ye. Jan yo te lage pou n viv la, n ap viv konsa. Men mwen, M egret sa k pase nou an wi. Konprann mwen. Ebyen nou menm tou nou egrèt tou wi. Sa fè m tris anpil. Ebyen e pa ou sèl non. Tèt chaje wi. Kot Toby ale? Kesyon m pou ou la jodi a, e m ta renmen w di m kòman papa m fè mouri. Mwen menm pitit gason m, kòman m konn fè, kòman m fè konnen kijan papa w mouri? M malad lakay la, se pandan m chita konsa, Bonèl kouri vin di m, men papa w mouri. E konsa misye mouri? Konsa. Ok. Bon, e misye di w, misye, bon, pandan m t ap mache sou wout la konsa, misye di m konsa li bezwen pou l pale yon bagay avè w. Papa w? Wi. Kilè? Lè m di w papa m di konsa li bezwen w gon bagay pou w degaje w fè fason w al kote l. Ou pa bezwen ap mande m kilè. A yè sa pase. E kwè ou di papa w mouri Tobèk? Mwen menm ki di papa m mouri? Men ou pa t janm konnen l te mouri? Non. Si l mouri, kòman w fè di m konsa li gen yon pawòl pou l di m? Ok. Ou pral kote l oubyen ou pa pral kote l? Franchman, m pa konn sa l ap di m nan non, Tòbèk. An, ou pa konprann sa m ap di w la? Enben ou pral konprann la. Ou pral konprann. Ou pral di m kòman papa m fè mouri.